Oze chapit 2, vèsè 13 a 15, e Oze chapit 3. Mwen pral pini l pou tout tan li te bliye m lan, lè li t ap boule lansan devan Baal yo, lè li t ap mete zanno ak kolye pou l te ka kouri dèyè nonm li yo, se Senyè a menm ki di sa. Se poutèt sa, mwen pral mennen l nan dezè a ankò. Mwen pral pale dous avè l pou l ka tounen vin jwenn mwen. M a ba li jaden rezen li te genyen anvan an. M a fè sa ki te rive l la nan fon malè a tounen yon okazyon pou l jwenn sa li t ap tann lan. L a reponn mwen menm jan li te fè lè l te jenn lan, lè l te chape anba men moun peyi Lejip yo. Senyè a pale ak mwen ankò, li di m konsa, Ale non Oze, al renmen yon fanm k ap fè adiltè sou mari l ak yon lòt gason, se pou ou renmen l menm jan mwen menm, Senyè a, mwen renmen pèp Izrayèl la, atout l ap vire do ban mwen al jwenn lòt bondye, atout li renmen ofri gato rezen ba yo. Se konsa, m al achte yon fanm k ap fè adiltè, mwen peye 15 pyès ajan ak sèt barik lòj pou li. Mwen di l, Ou pral rete avè m atò machè. Ou pral sispann lage kò w nan fè dezòd. Ou pa pral kouche ak ankenn gason. Mwen menm tou, mwen p ap nan kouche avè w. Konsa tou, moun Izrayèl yo pral rete pase kèk tan san wa, san chèf, san ofrann bèt, san wòch lotèl, san plas twòn pou prèt yo. Apre sa, moun Izrayèl yo va tounen sou tout sa yo te fè a. Senyè a, Bondye a, va fè yo chache l, y a tounen vin jwenn David, wa yo a. Y a gen krentif pou Senyè a. Apre sa, y a toujou resevwa favè l. Pou tout rès lekti yo, w ap ekri chapit ou bezwen an, plis Etidye Labib an Kreyòl tèks e odyo. Like videyo a, follow paj la, abòne paj la, e pataje videyo yo silvouplè.